Yon gwo bonjou spesyalman pou tout moun k ap gade videyo sa a, nenpòt kote w ye a. Jodi a, videyo sa a, nou pral pale de Magic Touch, Wendy, Steve J Bryan. Tout moun konnen deja ke Magic Touch ak Steve J Bryan, yo fè yon mizik titre A Misye Gen La. Kote nèg yo ap pale de Wendy, menm si nèg yo pa vle admèt li. Ke tout moun konnen deja, ke tout moun konnen istwa ki te pase ant Wendy avèk Chichi, kisa ki te pase ant Wendy avèk Chichi, Tolalito, bagay sa yo ki te pase. E jounen jodi a nèg yo fè yon mizik ke yo kòmsi y ap trip sou Wendy, trip sou Wendy, menm si nèg yo pa vle admèt sa. E tout moun konnen deja ke Magic Touch e te big patnè Wendy, e te beatmaker ki te konn ap travay avèk Wendy, nèg sa yo te alèz, Wendy e misye k ap fè beat pou Wendy, Wendy ap vibe bagay sa yo. Misye kòmsi te nan menm team a Wendy. E tout moun tou konn Steve J Bryan, e kòmsi se yon zanmi li ye pou Wendy, paske nèg yo fè yon mizik ansanm, tout moun konnen, yon mizik ki titre, yon mizik ki titre, nou konn mizik la deja, yon mizik ki titre Tout bagay sou kontwòl. Sa vle di, so men menm pou mwen, sa se mouvman trèt li ye. Paske ban m di w, an reyalite, nou pa ka gen konfrè nou, patriyòt nou, kòmsi pou ta wè kòmsi yon bagay pase, olye pou e nou pou ta ap ba l fòs, kòmsi ap ede l, ba l fòs, bagay sa yo, e nou menm ankò kòmsi k ap trip sou li ankò. Mesye, sa e mouvman trèt li ye pou mwen. Menm si mesye, gon pakèt fanatik k ap di ke e pa sou Wendy nèg yo choute, e pa sou Wendy, se jis moun yo pran yon istwa, yon story yo fè. Non men mesye, ann admèt mesye, mesye pa bay tèt nou manti mesye. Menm si Magic Touch pa vle admèt li di e pa sou Wendy, menm si Steve J pa vle admèt li di e pa sou Wendy, men mesye, fanatik yo la, fanatik yo nou gen kontwòl tout bagay k ap fèt yo. Nou konn bagay yo. E depi nou gad videyo a byen, n ap wè tout bagay yo nèt. E nèg yo met Ti Jeff nan videyo a, kòmsi k reprezante Wendy ti fizik. E demwazèl ki jwe pati a, n ap swiv sa, se kòmsi e Chichi toupi. Mesye pa bay tèt nou manti mesye. Pa bay tèt nou manti. M konnen nou menm nan kòmantè yo, m konnen si m manti n a demanti m nan kòmantè yo. Si m manti n a demanti m nan kòmantè yo mesye. Men mesye fò n pa bay tèt nou manti, tout moun wè l, ke se sou Wendy n ap choute, se sou Wendy n ap trip, n ap vibe mesye. Pa bay tèt nou manti mesye, sa n ap fè m la? Yon gwo bonjou spesyalman pou tout moun k ap gade videyo sa a, nenpòt kote w ye a. Jodi a, videyo sa a, nou pral pale de Magic Touch, Wendy, Steve J Bryan. Tout moun konnen deja ke Magic Touch ak Steve J Bryan, yo fè yon mizik titre A Misye Gen La. Kote nèg yo ap pale de Wendy, menm si nèg yo pa vle admèt li. Ke tout moun konnen deja ke tout moun konn istwa ki te pase ant Wendy avèk Chichi, kisa ki te pase ant Wendy avèk Chichi, Tolalito, bagay sa yo ki te pase. E jounen jodi a nèg yo fè yon mizik ke yo kòmsi y ap trip sou Wendy, trip sou Wendy, menm si nèg yo pa vle admèt sa. E tout moun konnen deja ke Magic Touch e te big patnè Wendy, e te beatmaker ki te konn ap travay avèk Wendy, nèg sa yo te alèz, Wendy e misye k ap fè beat pou Wendy, Wendy ap vibe bagay sa yo. Misye kòmsi te nan menm team a Wendy. E tout moun tou konn Steve J Bryan, e kòmsi se yon zanmi li ye pou Wendy, paske nèg yo fè yon mizik ansanm, tout moun konnen, yon mizik ki titre, yon mizik ki titre, nou konn mizik la deja, yon mizik ki titre Tout bagay sou kontwòl. Sa vle di, so men menm pou mwen, sa se mouvman trèt li ye. Paske ban m di w, an reyalite, nou pa ka gen konfrè nou, patriyòt nou, kòmsi pou ta wè kòmsi yon bagay pase, olye pou e nou pou ta ap ba l fòs, kòmsi ap ede l, ba l fòs, bagay sa yo, e nou menm ankò kòmsi k ap trip sou li ankò. Mesye, sa e mouvman trèt li ye pou mwen. Menm si mesye, gon pakèt fanatik k ap di ke e pa sou Wendy nèg yo choute, e pa sou Wendy, se jis moun yo pran yon istwa, yon story yo fè. Non men mesye, ann admèt mesye, mesye pa bay tèt nou manti mesye. Menm si Magic Touch pa vle admèt li di e pa sou Wendy, menm si Steve J pa vle admèt li di e pa sou Wendy, men mesye, fanatik yo la, fanatik yo nou gen kontwòl tout bagay k ap fèt yo. Nou konn bagay yo. E depi nou gad videyo a byen, n ap wè tout bagay yo nèt. E nèg yo met Ti Jeff nan videyo a, kòmsi k reprezante Wendy ti fizik. E demwazèl ki jwe pati a, n ap swiv sa, se kòmsi e Chichi toupi. Mesye pa bay tèt nou manti mesye. Pa bay tèt nou manti. M konnen nou menm nan kòmantè yo, m konnen si m manti n a demanti m nan kòmantè yo. Si m manti n a demanti m nan kòmantè yo mesye. Men mesye fò n pa bay tèt nou manti, tout moun.